ki ka rive. Fè videyo. Chanèl ou. Moun tou. Fèk ap kòmanse. Sou chanèl la. Klike bouton notifikasyon. Nou pral pran yon ti poz. Mèsi pou pasyans ou ak fidelite w paske w te rete konekte ansanm avèk nou pou w te kapab tande bon enfòmasyon nou pral ba ou k ap itil ou, k ap itil fanmi w, k ap itil yon moun ou ki yon nouvo youtubè, ke menm si ou menm ou pa se yon youtubè, men piske ou gen yon moun ou ki se yon youtubè, donk m panse ke enfòmasyon sa l ap itil li, l ap bon pou li tou. Donk, kisa enfòmasyon ye? Enfòmasyon an se, jan m te di l la, pa pran e pa pran bagay moun mete sou chanèl YouTube ou. Pa pran mizik yon moun ou mete sou chanèl YouTube ou. Pa pran videyo yon youtubè ou mete sou chanèl YouTube ou. Pa pran anyen moun ou mete sou chanèl YouTube ou. Sa vle di ke pa fè kopi kole pou mete sou chanèl YouTube ou. Fè brenn ou travay, fè tèt ou travay, fè lespri w travay. Si w kreye yon chanèl YouTube, se paske ou gen yon bagay ou kapab pote de bon. Si w kreye yon chanèl YouTube, se paske ou gen yon bagay ou ka pote pou sosyete a. Ok? Si w kreye yon chanèl YouTube, se paske vrèman ou vle ede moun avanse. Donk, pou sa, nou pral montre w ki difikilte ki genyen nan lè w pran bagay, nan lè w pran afè moun, mwen menm ke mwen viv ladan l, byen ke chanèl mwen an poko monetize. Nou pral montre w. Nou prale la, n ap ouvè e paramèt, n ap ouvè paramèt oubyen n ap ouvè paj entènèt nou. N ap ouvè paj entènèt nou. Ok, nou prale sou swa Google Chrome, m pa konnen ki navigatè entènèt nou genyen, kèlkeswa sa li a. Nou prale la. Nou prale, n ap klike, n ap ekri sa pou mwen. Avèk youtube .com slash my tire my video slash my videos. Bon, ale. Ok. Pa mete bagay moun sou telefòn nou, tanpri. Pou n mete sou YouTube. Pa pran bagay moun mete sou YouTube, tanpri. Paske, bagay ki rele dwa dotè la, avèk li menm, videyo sa ou gen sou YouTube, tout p ap janm monetize. Depi l gen dwa dotè sou li, m pral montre nou vrèman kisa sa vle di dwa dotè sou YouTube. Tanpri m priye nou an gras pou sa, pa fè l. Nou prale la, ok, nou rive nan espas sa la. Ok, sa e videyo mwen menm mwen genyen sou chanèl mwen. Ok. Nou nan kontni an. Eben, lè nou rive nan espas sa, swiv byen avè m. N ap gade pou n wè la. Sa e tout enfòmasyon m genyen sou chak videyo ki la. N ap desann. Ok, m gen yon videyo la ki gen copyright sou li. M gen videyo sa la, ok, kote nou wè curseur la balanse a, sa nou wè? Nou wè videyo sa make copyright claim. Sa vle di ke se yon videyo mwen t ap fè epi ki gen yon mizik ki pase anba li. Ok. Donk, pandan mizik la, sa se yon live m kwè sa ye, m t ap fè. Oubyen m pa sonje, m kwè sa se yon live. M kwè sa. Donk, yon mizik sòti de lwen oubyen de pre l pase sou li, enben, copyright la fèt. Kounye a la, yo di nou la, ann ta gade detay yo. Pou mwen sa pral di m. Sa di wè, videyo sa, kote m te gentan gen 58 views sou li, enben videyo sa m gen chans pèdi l. Men, pou lenstan, videyo sa, li pa afekte chanèl YouTube mwen. Men sa ki pase, pandan videyo sa pa afekte chanèl YouTube mwen an, men videyo sa, menm lè m ap monetize chanèl mwen, paske lè m monetize chanèl la, m monetize tout videyo ki sou li. Men grenn videyo sa ki gen copyright sou li a, ki gen dwa dotè sou li a, enben li p ap kapab monetize li menm. Ok? Yo di wè, chanèl la, enpak li fè sou chanèl la, sa di ke chanèl la pa afekte. Ok, li pa regle anyen sou chanèl la pou sa. Men, piblik la li vizib pou moun wè l. Li vizib pou moun wè l, se pa yon pwoblèm. Men pou m monetize videyo sa, mwen p ap kapab monetize l. Ok, mwen p ap janm kapab monetize videyo sa paske li gen yon dwa dotè sou li menm. Donk, fot de dwa dotè la, mwen p ap kapab monetize videyo sa. Menm si videyo sa ta gen 1 milyon view, mwen p ap kapab monetize videyo sa. Wè. Copyright owner policy, monetize in some territories. Sa vle di videyo sa te gentan, sa vle di pa menm videyo a menm, se di ke sa mwen genyen, sa m te lage a, donk son k pase anba l la, enben li te gentan monetize nan tout peyi sa yo deja. Sa vle di sa yo, donk mwen pa kapab fè l. Sa vle di, si toutfwa ke mwen vin ap monetize chanèl mwen an, yo ta di m m gen bagay moun sou li, enben m pa gen anyen pou m fè, tout sa m te jwenn sou li a la, enben tout ap pèdi, tout sa m gen pou m fè tou, se kanpe videyo sa, efase l sou chanèl mwen an, pou m kapab pa gen pwoblèm pi devan, oubyen pou YouTube ka pa bloke m tou, si toutfwa l ta wè m gen bagay moun sou chanèl mwen an. Enben, timoun,